montre m bon plas kot bò a la piti. Mwen kontan yon jenòm ki mande m telefòn li, m pa t ap ba li l non. M oblije ba li l. Men ti piti a pa mal non. Hey, pa di m non. Pa mal ditou. M pa tante chans mwen kontan. Depi w wè se yon ti pòm li ye, yon ti dirison pay. M konnen se bon bagay wi, men w p ap janm ban m yon lòt plas. Ah, mwen menm. Balon fenk gen la menm. Pa ese. Bon, ou pa rele m non. An apèl li. Cheri, pa gen gason ki bon non, men lè w jwenn yon ti grenn konsa, pwofite. Depi w wè sa, Bondye ki te sere sa pou ou, madanm. Tante chans ou. Mwen tante chans mwen wi. Ebyen ok madanm, tante chans ou cheri. Wi, wi, wi. Sa ki la? Moun nan m t ap di w lan pitit. Men l rele m. Pran apèl la non mwen, m lage m wi cheri. Pran apèl la. Alo? Alo? Kòman w ye la? Mwen poko fin wè non. Ah, ou t ap ban m manti. M panse se te Michel, epoutan se Blaise. Enben byen, Blaise, kòman w ye? M anfòm wi. M pa lakay mwen non, kote ou te jwenn mwen premye jou m t ap al legliz lan. E la m ye wi. E vre? Sa w vin fè la ou menm? M ap mache wi. Enben, mache. M ap wè m la. Enben ok, dakò, m ap tann ou. Sa l di la, sa l di la, di m dakò. Kè m cho, sa l di la. Koute m. M pa kenbe w non manman, m ale. Ok cheri. Dakò. M ale. Nan rankontre madanm. Dakò cheri. Yo, e ou pa janm vin nan baz? Chè, m pa t la men. Sa w konnen k pase? Sa k pase? E, kòman rele ba, misye Dave man, misye kraze baz sou nou. Dave fòkè ye, depi lontan misye konsa. Ah, misye. Yo, pou ki rezon w konnen dirèkteman? Sa k pase? Pou òdè man k ap mache bwè kleren, epi misye pa nan baz la pale nou de òdè, epi misye nou kouri dèyè l, epi misye nève. Ah, buenas. Ou pa janm rele m. M pa rele w. Sa w konn pase la? M chanje telefòn. Chaje. Hein? Epi w te di m ou rele Michel, epi poutan se yon lòt non. Non, Blaise m rele. Poukisa w t ap ban m manti? Medam yo abitye bay manti, men gade manti, manti, tout sa k ap fèt. M pa kwè nan manti non mwen menm. Hein? M pa renmen sa. Manti a pa bagay m bay souvan non. Anba zam pou manti, manti. Ok. Sa k regle menm? Anfòm wi, ou konnen. Gade. Mèsi. Mwen chanje klima nèt la, mwen fanni trè bèl. Wi. Kès w ap viv? Mwen menm, avèk yon sè m. Yon sè w ap viv? Mwen m ap viv pou kò m dada. Pou kò w? Nou toujou ap viv pou kò nou. Nan chanm mwen pou kò m mwen ye. Ou vle wè? M envite w lakay? Nou toujou ap viv pou kò nou. Ok, kilè w vle vin bwè de sèvès la? Fò m envite w lakay la, nou yon ti vyann avèk yon ti sèvès. M pa renmen fè sa non. Ou pa renmen fè sa? Non. Tout sa w pa konn fè yon jou fè l. Sa k pase? Ok, men ki kote w rete? La Cisterne. La Cisterne. Ah, enhen. Sa w konnen la, m p ap tèlman kenbe w non. M konn la. M ap tou lage paske m gon pakèt nèg m pral pase wè la. Men ok. N ap wè pwochèn fwa la. Dakò, pa gen pwoblèm. E mwen menm tou. N ap pale. Ou tou lage tou? Pase menm, mwen menm. M fè la, wi. Enben ok. N ap wè. Dakò. Wi men. Kote m toujou ap bwè tafya men. Wi, misye toujou ap bwè tafya. Bon, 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 gen la, gen la, gen la, gen la, gen la, gen la. Ban m fon chita tou mesye, nou pran tout ban pou nou bagay sa yo men. Sa k regle? Bon, lòtrejou, e lòtrejou la ou kraze baz sou nou men. M pa ka pa kraze l baz. Bon, e kou m te mèt ou baz. Bon, ou kraze l sou mwen avan, m bay vag tou frè. Ah monchè, m panse e pa konsa w ta fè, bon se patnè nou li ye men. Non, monchè, ou ban m kou, m ba w kou tou, baz. Se konsa patnè, kou pou kou, Bondye ri, baz. Se konsa patnè trip, baz. Fin avè w, frè. Ban m nouvèl, sa k regle, baz. Bon, ou konnen nou la. Ou konnen se ayè nou ye. N ap veye anwo, n ap veye anba. Bagay konsa, sa k pase, kote w ye? Ah, m pa gen kontwòl, misye. Pep, pep, pep. Ah, misye toujou sou fè nèg sote, mesye. Bon, se sa wi, bay tout wi deja, wi. Chita. Sa k ap bay ti mesye, ban m plas. E se la iti moun ka kouri, baz. Sa k ap bay menm, nou wè, nou pa wè m. Nou pa mande mwen, nèg pa ban m baz. Bon, ou pa sou nèg menm, bon, ou pa sou nèg pou nèg pral bay ou menm. Pase, mesye. Nou pa mande m pou fanm nan? Ah, ekout, madanm ou baz, m konnen pa bon, m konnen tout bagay ki te pase ou pa. Baz. Nèg yo pa di w sa k pase m avè m, al ka fyè baz. Yo fè enpòt si m fout m yon kout kepi nan tèt. Manti. Sa bon kout kepi menm. Monchè. Jan w di w pa bat li. E pa sèl sa pou l te fè. Wè peyi m lò e baz, nenpòt erè w fè yo. Ayiti nan moman la, m pa ta vle ale. Kout kepi? Pa nan tèt mwen baz, epi fout ou kout mawozo. Si fanmi m tande bagay sa yo fout kouri dèyè m baz. Sa k pase? Kòman w fini a manzèl la? Monchè, sa fini baz, m jwenn yon ti chòdi nan moman la, m ap degaje m avè l, m ap gade. M gen pwoblèm fanm, e se pwoblèm li pa gen. Non, li ka gen fanm nan, men m konnen m se macho li baz. Nou gentan gon ti fanm la baz, n ap dyaloge avè l la. Talè avè l mwen te ye la baz. N ap pale menn. Epi n ap gade pou n wè si n ap konstwi yon bagay, pa menm bagay la ke mwen. Fò m ta montre n foto wi mesye. Ah, kounye a ou fèk kite madanm ou, kounye a ou fèk gon lòt fanm menn. Li kite ou mwen ki kite l baz. Ou genlè pa tande baz. Fanm nan fout m yon souflèt baz devan pòt lakay li baz. M gade anwo, m gade anba, moun p ap gade m pou m ale baz. Baz, jalouzi menn, nenpòt jan nèg la moun nan ka fè bon bon. Mesye mwen se tenten misye ap pale la, mwen m lage yon fwa. Nèg la pa bwè kleren l ap pale tenten. Lage sa tande. Ou lage menn. N ap pale tande mesye. N ap pale. Pa gen pwoblèm. Shit man. Ou gen randevou a nèg la, w ap rele nèg la, ou pa ka jwenn li. Ou ekri nèg la, ou pa ka jwenn li man. E m bezwen travay la fèt rapid, nou plis ankò tou nou de a nou kote man, danje man, nèg la vin mete m kanpe la man. Sa gen la, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen. Yo, yo, m fache, m fache man. Monchè man, m te gon ti pwoblèm, m te gon ti pwoblèm jis nan wout la, sa gen? Bon, ou konnen, e pa pou dat m ap tann ou la. Yo, m te gentan pale w man. Se ke se yon sèvis tankou ke m just pou ka eseye fè pou mwen menm. Di m non. Nan konbyen w ap Kòb ou ki voye w tou? Konbyen kòb sa fè? Ou ban m 500 000 mesye. 500 000 mesye, m ap ba w 400. Kòm se patnè pa m ou ye, w ap ban m materyèl, m ap ban m 450. Monchè, m ap ba w 400 000 peso. Ok, pa gen pwoblèm. Depi ou gen kòb ou la, ban m kòb ou la, cho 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 la, e demen si Dye ve. Nan konbyen tan? Oh, monchè, nan 24 èdtan. Pa gen pwoblèm, paske m ap ba w foto, m pa konn, m ap voye foto, pa gen pwoblèm. M ap voye foto a ba w pa WhatsApp, epi bay. M konnen ke w ap bezwen kòb tou, paske. Monchè, mwen bouzen, men se ak kòb m mache, wè. Konprann? Sa vle di la, m ap ba w li ak tout piti, ou konprann? M ap ba w li avèk tout piti, ou konprann? Sa vle di, m ap mi bay yo, ou konprann? Fè sa rapid, fè sa rapid, monchè, men gen lapolis ki ap. Ak tout piti. Gen lapolis la la, men. Tout piti, bay, ou konprann? Sa vle di. Monchè, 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 nou pa nan pale anpil, monchè. Ban m kòb la, ban m kòb la, ban m kòb la. Fè sa vit, fè sa vit, fè sa vit. Konprann? Gen Babilòn nan zòn nan, men. Kenbe sa toujou, konprann? Epi annapre, men, lè ou fin fè sèvis ou. Antouka, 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 w ap ban m. Pa gen pwoblèm, men. Enben, ok. A fò m bwè kafe. Kèt, men. Sa m fè la? Bon, kòman misye ap fè travay la, men? Li di m 24 èdtan, e m bezwen travay la rapid. M ba misye kòb, e m ba misye manman ak tout piti. E sa k bay la, zam nan pa menm pou mwen. Waw. Bon, antoulèka. Sa k ap fèt? A gen la. Sa fè lontan nou pa wè. Respè, frè m. Monchè, fò nou wè nenpòt semèn nou vin pa wè. Ou konnen, apèn m pral deplase la, ou konprann? Non, an nou pale, non. Apèn m pral deplase la. Non, an nou pale, non, frè, an nou pale, ou pa ka deplase konsa. Ou konprann? Ban m di w non. Jisteman, ou vin kote m, ou pran yon bagay. Ou pa rele m. M pa konn sa k ap fèt menm. M pral pa lesansyèl mwen. E vre? Non. Yo, ban m di w, bon apwoche m pale w. Sa vle di m pa ta vle pou lòt moun ta tande sa m ap di a, paske ou konnen, sa vle di bagay bon apèn sot an kontak yon patnè la menm, m fè jere dosye a pou mwen, ou konprann? M pa t gentan jere dosye a menm, ou konprann? Yeah man, men pa bliye ke bagay la, si m gen yon bagay, se de bagay la m viv. M pa konn si w konprann sa m di w lan, se de li menm ke m viv. Dayè, m ka prete w li antanke yon zanmi, men fòk ou pa bliye ke ou gen pou pote l retounen ban mwen. Yo, doulè yon patnè se pou tout patnè. Ou konprann? Se paske w alèz avè m, paske w fè m konfyans ki fè w lage l nan men m. Ou konprann? Wi, m konprann sa, zanmi m. M konprann, men pa gen pwoblèm. Nan 24 èdtan, dosye ap oke, epi tankou wè ke m ap retounen ba l la bak. Lè w pale m de 24 èdtan, e 2 jou li ye, papa. Ah, monchè, si w te gentan pran tout tan sa pou mwen, menn, 2 jou a pa ka ba ou, menn. Enben, oke, pa gen pwoblèm non. Enben, yo. Dakò. E se, menn. Pa gen pwoblèm, menn, paske m ap reflechi avan, epi m te di w sa plizyè fwa deja. Pa, mwen m ap Enben, pa gen pwoblèm. Bil patnè, bil patnè. Sa k gen, men? Respè, respè. Sa k ap fèt, frè, frè? Bon, la, yo. Nou la, nou poze. Sa k gen, men? M pa wè w menm, non. Bon, m wè w lage, menn. Oh. Jodi a m wè yon lòt patnè, menn. Misye patnè w, menn. Bon, ou konnen, misye big patnè. E biznis la? Ou sou sa ou pa sou sa? Ah, ou mande m twòp kòb, menn. Kiyès sa? Oh, madanm. Kòman w ye la, madanm? Kòman w ye? Nou byen. Mezanmi, sa fi sa genyen? Ou konnen bagay yo. Mezanmi, m wè se gwo ap gwo. Konn bagay yo, madanm, nou poze nou. Kòman w ye menm? Chita non. Chaje. Mezanmi. Nou poze. Ou bèl, ou gwo. Nou la, madanm, ou konnen. Sa w vle menm? Mesye, eskize m wi, m pa konn kisa n ap diskite a, mwen m p ap ka rete non, paske m gon moun k ap tann mwen devan. Enben, respè menn. Sa w di, ou sou sa ou pa sou sa? Ah, m sou sa menn, m renmen fanm nan anpil men ou pa vle. Depèche w menn. Nan peyi blan ou jwenn yon fanm menn. Ti kè pou fanm nan vini izi, se pa ou menm ki te depanse l menn, ou konprann? Ah monchè, e pa pou rezon sa menn, ou pa renmen fanm nan. Ou pa renmen fanm nan. Si w te renmen menm si w te depanse 10 000 dola pou l, ou pa t ap ka fè sa anyen frè m. M ap depanse l pou fanm nan men se pa pou ou. Se pa pou mwen. Se ou menm m ap bay li. Se likid m ap ba ou l nan men w. Ah men ou mèt pran sa ou pa vle yon goud. Antouka aprè m lage frè m. Enben ok. Pa di nan fè anpil tan frè m. Men e pou te di zanmi w nan ret tann ou men ou pa menm kanpe pale avè m ou tou ale. Ah ben bon bon m di w bon ou pa sou sa, bon ou pa sou sa. Ou pa vle pou m fanm nan men. N ap pale. Sa w fè, sa w regle madanm? Ou konnen nou la n ap gade chile madanm e ou menm? Ah, mwen m la. Sa w ap bwè? Ah, bon, m yon ti sèlvès si w genyen. M deja konn sa. Ou konnen madanm, ou konn bagay yo. Men. Chaje madanm. Kounye a m oblije? Ou oblije bwè l tou paske ou konnen m ap bwè fò w bwè tou. Di m bagay yo non, kòman w pase menm? Ah, pitit bagay yo, kousi kousa. Kòman sa? M te gon nèg m te rankontre pitit. M te gon nèg pitit. Nèg sa, m te, pou fin di w m te renmen l. Bon, m se madanm. Paske l te kòmanse fè m renmen l. Dakò. Men nan jan nèg la ye la m oblije kite l. Sa k fè nou kite l la menm? Paske, imajine w, fò lè w gen yon nèg, fò l tande w epi fò l konprann ou. Vrèman. Epi tou fò l gen dyalòg. Se sa menm. E sa k fè m oblije kite l. Ah, madanm, ou ta fè m fè konesans avan, madanm. Wi, m t ap fè w fè konesans. Vwala, m t ap fè w fè konesans, men nan moman bagay la vin pase a, m oblije ba sa vag rapid. Tèt chaje, kounye a ou pa gen okenn ti moun sou ou tou menm. Bon, ou konnen, m ap gade nan lari a. Se bagay yo pou wè, madanm. Tèt chaje. Chaje madanm. E ou menm, di m non. Ah, m poko gen anyen menm sou wout mwen. Non, konnen m genyen m ap di w. Ou p ap di m? Ah, ou konnen m ap di w, madanm. Depi m gen yonn sou wout mwen, m ap ba w nouvèl la. Konn bagay yo konsa wi, madanm. Pitit, m gen kèk tan m pa wè w wi, ou gwo bèl. Ou konnen bagay yo. Fò fè efò nan chili menm lè ou konnen. Travay pa ban nou tan men fò n leve apre kò a pa m vin wè w. M konnen w te bliye m nèt. Ah, pap la la bon bay baz mwen ye. Byen kontan. Ou konnen fò nou bay baz. Kontan wè w anpil cheri. Tèt chaje mwen menm tou. Ebyen m pap ka rete non. W ale. Bon, se la m tou lè sa w ye madanm. Ebyen m ap mete w deyò. Tèt chaje madanm. Ciao madanm. Ale. Ciao. N a wè ankò. N a wè.